Bonswa, mwen se Nathalie Philippe, Madam Guy Philippe. M ap remèsye pèp ayisyen an pou kwayans yo bay Guy a. Nan moman sa, nou bezwen sipò nou tout, moralman e finansyèman. Nou genyen pou nou peye avoka yo. Bagay yo difisil pou le moman e m ap mande tout moun ki kapab, ki vle sipòte nou, bay sa yo kapab. Nou gen de kont yo, youn ann Ayiti, lòt Ozetazini. W ap wè enfòmasyon kont yo ekri nan pòs sa. Bonswa, mwen se Nathalie Philippe, la femme de Guy Philippe. M wè gen anpil moun ki pa kwè se mwen ki fè videyo a. Bon, m la pou di w ke wi, se vre, se mwen. Se mwen ki marye avèk Guy. M ap gade foto timoun yo kounya. Guy avèk timoun yo. Nou gen de bèl timoun. M pa konn si ou wè foto yo. Sa n ap batize youn nan pitit nou yo. Sa se lè nou te fèk renmen an. Ok, sa se maryaj frè li. Sa se yon dine. So, jis pou konnen, wi, se mwen. E m di mèsi pou tout moun, a tout moun ki vle bay nou sipò. Ok, bye bye.